Gwo bonjou, gwo bonswa tout moun, byenveni sou chanèl Priyorite Sante 100% remèd natirèl, depi w rive sou lè sa ou konnen se yon remèd, se yon bagay nou vin pataje avè w. Ebyen jodi an nou pral pataje remèd sa ansanm avèk ou kote nou pral pataje si w gen biznis ou ki pa ka mache, ou remake y ap fè maji, y ap fè salte devan biznis ou ki fè kliyan yo ale lwen, yo pa ka avanse, ebyen nou vin pote resèt sa, resèt majik pou defèt tout sò, pou defèt tout mistik, tout vye zè ke yo ta ka voye sou biznis ou. E resèt sa tou li bon pou ou menm ki mare, ki anbobine, ki gen movèz chans, men w lave, ou kapab pran resèt sa tou pou fè li jan nou pral eksplike w la. Pa bliye chak fwa w moute sou chanèl nou an ou oblije abòne paske sa nou pote pou ou yo se bagay ki efikas, ki bon, k ap ede w pou sove lavi w, lavi fanmi w, lavi yon moun ke w pa t imajine. E nou te pibliye yon videyo sou chanèl lan deja ansanm avèk lwil e mirak sa a. Nou pral moutre w plizyè izaj ou kapab fè ansanm avèk lwil sa ke nou te pibliye a. Ebyen, nou pral eksplike w kòman pou fè. Pa bliye abòne. Pou kòmanse, w ap bezwen yon bokit dlo ki soti nan tiyo. Se yon dlo ki dwe nan moman an tiyo a ap koule oubyen yon bokit dlo ki soti nan rivyè oubyen yon bokit dlo ki soti nan lanmè. Dezyèmman, w ap bezwen yon ponyen sèl oubyen yon men sèl. Lè n pale de men sèl, se yon men sèl. W ap bezwen lwil sa nou prepare a ki se lwil mirak, lwil gerizon total la. Ou, si w bezwen li, ou kapab antre an kontak avèk nou nan 829 406 36 81, 829 406 36 81. N ap prepare lwil sa pou ou, n ap konsakre l, n ap beni li pou ou, pou w kapab fè izaj ou. Ebyen, lè w fin pran bokit dlo rivyè oubyen lanmè oubyen dlo ki soti nan tiyo, w ap pran dlo sa, w ap mete yon ponyen sèl ladan l. Lè m pale de yon ponyen sèl, se tankou m ta ka di yon men sèl total. W ap mete 2 bouchon oubyen yon bouchon edmi lwil sa ladan l. W ap meskla li byen meskla, sa vle di w ap melanje l byen melanje, epi otomatikman w ap prale, w ap pran yon lòt po pou kapab wouze tout biznis lan deyò kou anndan, tout kote w konnen biznis lan ye, tout sipèfizi, tout espas biznis lan w ap wouze tout. Epi otomatikman w fin wouze biznis lan, kesyon maji, e si advèsè an tou pre, l ap kòmanse gonnen, l ap kòmanse wondondon, w ap wè figi advèsè a vin mare pi di. Pase advèsè a p ap kontan. E remèd sa li menm, li bon pou ou menm ki gen move zè sou ou, pou yo menm yo mare, pou ou menm ki devenn, pou ou menm men w lave, ebyen ou kapab pran remèd sa pou retire vye chans, vye giyon, pou fè bagay ou mache. Biznis ou pa ka mache, ebyen solisyon an nan men w jodi an, ak remèd sa, ou gen solisyon, ou gen lapè. Pa bliye abòne, like, nou se Priyorite Sante 100% remèd natirèl, chanèl k ap travay pou pote plis remèd pou ou chak jou. N ap vini ak dot resèt ou kapab fè ansanm avèk lwil sa, pa bliye nou di w si w bezwen lwil sa, ou kapab rele nou nan 829 406 36 81. Kèlkeswa peyi ou ye a, depi w rele nou, n ap voye lwil lan rive pou ou. Se yon pwodui, se nou menm ki prepare l, e nou prepare li, li bay trè bon rezilta. Ou gen yon plè ki pa ka geri, ebyen lwil sa se solisyon an. Ou gen yon maladi k ap ba w pwoblèm, e lè w dòmi w ap fè move rèv, oubyen w santi bagay ap mache nan kò w, ebyen lwil sa se solisyon total kapital. Pa bliye, n ap tann apèl ou, n ap tann pou fè kòmand ou. Ou mèt te bezwen yon stòk, n ap ba ou li, e lwil sa pa gen maji ki ka kanpe devan l. Babay tout moun, se yon plezi. N ap rankontre nan yon lòt videyo. A la pwochèn. Tchaw!